Sa m ta fè la? M pa konn anyen m ta fè. Mwen m pa anyen m ta fè mwen menm. Antouka, mwen menm, m al jwe paryaj mwen. Mwen menm la m pral gade yon ti feyton la, L'échec de la tolérance. Oh, Sofia, ou konn wè figi moun sa la? Moun sa pa konn vin la non. Mesye, sa w vin chache? Mesye, ou pa menm frape ou gentan vin antre nan lakou a. Ya, m ba Wid fon misyon mwen la. Depi m pa vini, ba l tèt wi, mesye. Tout bagay ap rezoud. Ya, ya. Oh! Mezanmi! Sa sa ye la? Oh! Mezanmi! Sista! Sista! Frè! Sista! Sa w gen? Oh, ban m rele sista. Ban m rele Osbenia. Sa m gen? Oh, apa yo mouri. Mezanmi, mezanmi. Sa n gen? Bòs la. Ya. Tout bagay ok. Anben ok. Ou regle tout bagay nèt? Men, gon ti pwoblèm. Ki pwoblèm li ye menn? Kisa? Ou pa fè misyon an menn? Se pa sa. M ban m di w tout bagay. Alò, pale ansanm avè m non. Ou te ban m misyon pou m te elimine 4 moun. Wi, ou pa fè l? Ou pa fè l? E 2 moun m jwenn. 2 moun, anben ok. 2 pi piti yo. Ok, ok. Kot lòt yo? Ba yo nan kay la. Anben ok, ok. Nou gon plan pou yo. N ap fè, n ap ba yo bal tèt ase. Ooh. Kèt menm. Alo? Osvenia, Osvenia! Ban m alèz kote w la tande bòs la. Ya, yo, kisa w di m la? M pa konprann non. Poukisa w te ban m fè misyon sa menm? Yo, m pral esplike w. Kèt la pitit, m fèk jwenn yon ti mawozo la pitit. La m pral rele l la pou m ka mande l kòb, m pral di l yo voye m tounen pou kòb lekòl. Ebyen se pou wè pitit. Mesye rele pou mwen si m. Ah, m pa ka pa jwenn li. Alo cheri, kòman w ye? Ah, mwen trè byen gras a Dye, e ou menm? Cheri, m gen pwoblèm la, yo voye m tounen pou kòb lekòl la. Ah, kòb lekòl la e 5000 dola pa vèsman. Ah ok, w ap pote l pou mwen? Ebyen ok, mèsi cheri. Pitit, m fè kòb lekòl la. Talè m ap vini, m pral de yon bagay deyò. Ou mèt chita tann mwen la wi. Ebyen ok. An e sa l ap fè bòs la, kòm m konn nimewo l, ban m rele l. Alo? Wi, se kouzin ou an. Ou wè kòb m voye bay Rozi a? E pa pou l peye lekòl vre non, li pran l pou l okipe lòt gason. Anben e jan w wè m esplike w la wi menn. Ou konn tout bagay menn. Kòm ou te gentan fè misyon an mwen frè m. E kounya sa pou m fè? Ba w rès kòb la bagay sa yo. Tande, tande, tande. Ba sou kòb la la. Se avèk 4 vi li detwi a yo m ap panse. Mwen te ka fè lòt bagay nan plas sa w te voye m al fè a. Wi Rosie! Rosie kote w ye la? Woo! Men m vin la m jwenn 2 timoun yo atè so m pa konn sa yo genyen non. Ebyen fò w fè rapid, fò w fè rapid menn. Ebyen ok m ap tann ou, fè rapid. Woo! Ok ok. Ebyen m pa bòs ankò. M voye w fè yon misyon epi w ap di konsa 4 vi ou fè bagay sa ou pa renmen l. Sa m ye la menn? Ou ka bòs wi, men fò w ka tande sa m di a tou. M ap tande w wi, kisa m voye w fè yon misyon mwen menn e bòs ou m ye w ap di w bagay menn. Oh sista, sista, sa n ap fè, sa n ap fè, sa n ap fè, ann rele manmi n, ann rele manmi n. Rele anbilans non mezanmi. Ok ban nimewo. Mezanmi freo genlè e bandi k touye timoun nan. Ann rele anbilans, ann rele anbilans. Ann rele, ann rele. On rès kòb m te gen pou ou menn, m pral baw kòb ou pou retire kò nan lakou m nan demen. G-Max! Yo, gad anndan wap wè, wap wè on valiz ki gen 4000 dola. Pran l mwen menn m ba misye kòb pou l retire kò l nan lakou m nan menn. Anben ok bòs la. Ya, ya. Sa n pral fè mezanmi? Rele anbilans. Talè, ki bagay ou fè pou rele ankò? Ebyen sista, sista map rele anbilans wi. Rele yon non pou nou konn sa nap fè. Ah ok konnya m sonje ki bagay pou fè. Alo? Wi e bon m pa konnen mwen gen 2 moun la ki mouri la so m pa konn kòman wap fè pou rive Duchiti. Ahen Ok depi de la Grandans. Ebyen ok map tann ou. Fò na planifye lè w vini. Ebyen ok. Menn wi bòs la. Ya ya ok. M pral peye w la ou menm pou retire kò nan lakou m nan men. Èske w te konprann kou a jodi a, Emerlande? Paske jodi a mwen m pa konprann anyen ditou ditou nan kou a non. E pa pase m. Mwen m pase m chita dèyè a, e pale m ap pale, m santi m, m pa santi m. Mwen m pran nòt yo wi men m pa konprann anyen, m pa e gade m ap gade l, m ka li l se vre men sa m pral sa m konnen m pral konprann, m pa t tande esplikasyon pwofesè a ditou non. Oubyen kòm e plezi w t ap pran? Ah Èske ou pa konprann anyen ditou pou ta fè m eseye konprann? Men w ap di m pou m esplike w. Ou ta sipoze esplike m bon bon ou te tande esplikasyon mèt la. Lè w al lekòl ankò, wa konprann yo. Kilè m pral lekòl ankò la? Lè w al lekòl wi, sa vle di lè e pa jwèt w al fè nan lekòl la. Se pou w al lekòl w ap konprann yo byen. Ou ta ka pou w esplike. Zanmi, li gen 4000 dola ladan l, degaje w. M annafè ansanm avè w, retire kò w nan lakou m nan tou. Men avan tou, bòs la, kote ke ou jwenn tout kòb sa yo ou achte zam met nan men ti jèn mwen avè w yo pou fè mal? Ou ta wè m ta gen tout kòb sa yo menn, m ta kite ti flannè m, ti machin mwen pou m ta achte, pou m ta fè ti flannè m, pou m ap kase fanm menn, pou m ta pral achte zam ansanm avè l menn, pou m fè moun mal menn. E nèg e depite senatè yo menn nan bagay yo ban mwen, yo ban m kòb sa yo, zam bagay sa yo, e sa fè yo wè tout bagay sa yo ap rive menn. Pwochèn fwa, pwochèn fwa fò m sou sa, si m pa mete m pi sou sa, m ap double e m ap wont. Yo pral fawouche m. Kòm ou konn sa, degaje w pou fè efò. M pa renmen double menm non. Konn tande bagay double a. Kòman nou ye la? Kòman nou ye la? Oh oh! Ah nou anfòm wi. Epa w poko retire rad sou ou? Ah, si w konn sa k gen la menn. Kisa k genyen menm? Ah, m parèt lakay la la menn. Lè m leve papa, m jwenn 2 ti sè m avèk ti frè m atè menn. Y atè, an ki jan atè a menm? Yo sot tonbe oswa? Ah monchè, bandi k tire yo wi menn. Kon bandi antre anndan lakay. Sa ba yo gwo pwoblèm, gwo pwoblèm papa men. Kounye a kote yo? Kisa n fè? Ou mete yo nan mòg? Bon frè, m oblije rele mòg vin pran yo, ou konprann? M rele mòg vin pran yo men. Nou pa konn kiyès? Jiska prezan m pa ko konnen, men m a la rechèch de sa, ou konprann? E sa k fè, e sa k fè nou te sipoze enstale yon kamera nan lakou a, menm se nan lakou a. Bon, e sa m te di vrèman, m te di papa m sa, men bon. Bon, Si n te enstale, nou te ka wè ki moun. Pou n wè kiyès, wi. Bon, e sa m ap fè. So, m ap, bon. Bon, m pa wè kisa m te ka fè nan M ka an kontak avè w pou m met, pou n dèyè konn ki moun, men nou fè yon moun antre, an antre lakay ou pou l touye 2 timoun men. Ah, monchè, men, apre sa tou men, fò n met sekirite anndan lakou a, men. Ah, wè. Pou bòs la, m panse yo te ka ba w zam sa yo, m pa kont sa. Men pou bay sekirite, men pa pou fè vyolans, pou touye moun. Men, anben jèn, depi w konnen w gen zam nan men w, men, ou pa konnen fò tiye moun. Gade kote, gade poukisa ou fè m detwi lavi 2 moun. Li te ka menm 4 menm. Ya. Ebyen, antoulèka, sa gentan rive menn. Ok, pa gen pwoblèm, mete kò deyò nan lakou m nan chòp. Wè nan kou a m te soti la menn, m tou bliye tout bagay nèt menn. E mwen, M tou bliye tout bagay nèt. Men m valiz a mwen nan do wi. E li m ap, e li. Ah bon, wè, m tou avèk tout bagay mwen ladan l la menm dezabiye m poko dezabiye m menn, wè m tou rete avèk tout rad yo menn, tèlman m sezi menn. Bon e li m ap mande la pou l esplike m sa pwofesè a te di. Li pa ka esplike m, li pa, mwen m pa t pran nòt ditou. Sou wè sa, m pap pran kòb ou a non. Oh!